Kòman Facebook ye la? Facebook la, èske l frèt oubyen l cho? Mwen menm m pa pou frèt, m pa pou cho. M antre de la, konprann? M antre de, m nan mitan wi la. M salye kouzin mwen, kòman nou ye la? Vin fè yon ti koze. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt la? Bon, nou pral pale wi la, nou pral site non nou pa konn abitye site wi nan ti tèt live lan la. Rasanble, rasanble, m wè n ap moute, pataje, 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 nou pa gen tan devan nou la, pataje, pataje. Ma cousine chérie, bonsoir. Merci pour les cœurs. Moute, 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 anpil sakrifis k ap fèt la. E moute la, e m fèk sot travay m nan machin mwen la, guys. Vin nou fè yon ti koze la sou sa k ap fè aktyalite yo la sou Facebook la. Nou menm nou pa nan zen pete. Nou la pou nou pale ce qui est vrai. Sa zye nou ba nou, sa zòrèy nou tande. Ay Junior, ou la Kerry. Nou la pou nou pale sa zye nou bay, sa zòrèy nou tande. An nou fè yon ti pale, yon ti koze. Paske mwen m pa gen anpil tan devan m la, guys. E m fatige, fò m al repoze m. Ban m di nou. Sa k ap pase la, nou wè, se tankou se lè nou ap gade Brezil avèk Ajantin. E bagay yo gen animasyon ladan yo. E bagay yo se yon game, se yon game. Fò nou play game nan. Nou menm se nou menm ki, e nou menm ki fanatik ekip yo, de ekip k ap jwe yo la. Men sè m anba live la, chantoutou. Fòk nou pa pran bagay yo pèsonèl, mezanmi. Mwen anpil moun prèt pou mouri, sa gen tansyon k ap pran yo, youn ap joure lòt, mezanmi, sa k ap pase la, nan HMI nou an la, ou konprann, nou oblije di HMI la, sa k ap pase ladann la, nou genyen de ekip la k ap jwe, sa se yon game li ye, menm jan avèk tout lòt game l ap gade foutbòl, baskètbòl, ou konprann, se game k ap jwe. E nou menm ki fanatik yo, fòk nou jwe game nan yon fason pou youn pa blese lòt. Se pou nou chofe ekip nou. Chak moun gen ekip yo. Paske gen yon pakèt moun ki ap viv an ipokrizi, k ap gade bagay yo anba chal, k ap fè fo paj. Ou konprann? E si w pa kapab benyen pou mouye lonbrik ou, pito ou pa benyen menm. E nou wè aktyalite sa a k ap fèt la, se menm jan avèk epòk lè Vyolèt ap jwe foutbòl, lè DP Express ap jwe kanaval, nou wè epòk lè Mateli li menm te nan bif avèk T-Vice. Se menm bagay sa k ap fèt la avèk de aktris nou yo la, de atis yo. E kounya la nou ka pase yon sèl atis nou konnen depi Ayiti, nou te konn ap gade l nan televizyon. M ap di nou manti kounya la. Nou gen yon dezyèm atis la, se sa k ap fè jwèt lan pi bèl la, paske jwèt la byen pase la. So, m kapab di, match lan, se, pou mwen menm m wè li 1 a 1 la, li nil. N ap wè kiyès ki kapab bay yon gòl ankò la, ki pou kapab, paske m wè yo egalize la. Yo egalize, wi, nou kapab di sa. Nou kapab di sa, match lan nil. Match lan nil. Pa gen manti nan sa la. But, konsèy m vle pote pou nou, guys, se pou nou jwe jwèt la antanke fanatik. Pa pran bagay yo pèsonèl. Pa fè fo paj pou youn ap joure lòt. Si ke ou pa ka parèt a figi w konsa pou ka antanke fanatik, pou di, bon, mwen ekip pa m. Pa pase sou kote. Si se Flo, si se Flo ye, hey! Di se Flo ye. Si se Blondie ou ye, di se Blondie ou ye. Pa pase sou kote la, n ap plede fè fo paj ou di mwen sou moun ap site non youn atis yo. Kòman se de Ayisyèn yo ye? Kòman fè m pa ka site non yo an? Depi w wè moun ap site non Flo, oh, mezanmi, oh, pa ta, w ap nan zen, wi. W ap site non Blondie, w ap nan zen wi. Mwen menm m pa nan Blondedy, m tande nou di, lè m ka di Blondedy, m di Blondedy. Lè m ka di Blondine, paske menm Blondine, lè l ap di konsa, kòman? Mete men w anlè pou kraze kraze queen nan, salye queen nan. E Blondie li di, Blondie li di. Menm li menm li di, e Blondie li rele tèt li. But anyway guys, si w se fanatik Florence, m pa wè rezon pou pa ka ekri Flo avèk de twa ti kè vè bò kote l. Poukisa w pa ka site non l? An? Ou pa ta sipoze ap joure yon moun ki renmen yon lòt. Paske se sa k fè vi an gen sans, chak moun gen chwa yo. Nèg ou renmen se pa li, e pa li m renmen, gen dwa se pa li m renmen. Manje w renmen se pa li m renmen. Chak moun gen fè chwa pa yo. Ou konprann? Paske m wè m t ap Haitian Fresh, which is mwen renmen l anpil. Haitian Fresh ki t ap fè on live aprè videyo Flo a. Poukisa ti Toto fache yo? Fè respè nou tande. Si pou nou voye ti Toto fache, pa nan live sa yo pou voye ti Toto fache. Paske Sophie Love li menm pa nan joure, pa nan avili moun, pale mal de moun. Ou konprann? Mwen menm sa m ap di an, m ap fè ti lojik mwen, ti analiz mwen, ou ka koute l, ou ret anba live la. Ou pa ka tande m, mare pakèt ou ale. Paske m pa gen tan pou m fè zen. Wè, e blan m sot bay lè an la. Paske imajine w, m pa kapab fè zen pou Florence oubyen pou Blondedy, epi pou bil mwen pa ka peye. Ou konprann? Depi a 9 è di maten la m ap bay blan lè a, se jiska mentnan nan machin mwen m ye la, m poko retire rad travay mwen sou mwen pou m al repoze m. Èk si m ka nan joure pou atis yo, men sa pa pou otan ke pou m pa gade game nan, lè jwèt la ap jwe mwen menm se pou m gade l. Ou konprann? Ba chak moun respè yo, men respekte chwa yon moun. E Haitian Fresh t ap fè on live, epi m di Flo, make Flo, epi m make ti kè vè lan. Sa se anblèm Florence. Si nou pa konn sa, moun ki fanatik Florence yo, fòk ou konn anblèm Florence. Ti kè vè yo, se depi w wè l on kote ou mèt konnen se Flo w wè. Ok? So, m mete ti kè vè yo, m ekri Flo. Gon dam ki ekri, li fè wè machè. Anba, li reply. Anba ti kè vè mwen yo. Make Flo, m ekri ti kè vè lan. Fi an di wè machè. Bon, li pa di m betiz. Men nan ki sans ou di m wè machè la? Sa vle di m pa ka gen chwa? M pa ka chwazi yon moun? Hein? Respekte chwa mwen. So mwen menm, m reponn avèk jantiyès. M di cheri, mwen just mete ti kè vè la, sa vle di m renmen Flo. Ou menm, ekri non Blondie, ekri swa mete yon ti kè wouj, whatever sa w mete ladan nan, m ap respekte, se sa k fè vi an gen sans, ou gen chwa pou renmen moun ou vle. Men sèl bagay, fòk nou pa aji avèk emosyon, paske medam yo, yo nan game nan pou yo fè lajan. Medam yo nan game nan, pataje ti tèt live lan mezanmi, paske m pa gen tan la, telefòn mwen pa gen chaj, pataje li pou l kapab rive kote pou l rive an la. Pou ekip moun ki ap joure pou Florence avèk Blondedy yo, sispann! An nou jwe jwèt lan. Ok, lè Argentine ap jwe avèk Brezil, kisa nou wè? Nou wè ke ekip ki kale an, kè l kontan. Epi sa ki pèdi an, nou wè ke li fache, sa se jwè yo wi. Epi nou wè fanatik yo yo menm, sitou Ayisyen, yo batay antre yo menm. Yo pa konn sa k rele jwe yon jwèt. S on jwèt ki ap jwe la. Wè, s on jwèt ki ap jwe la, se pou nou kapab pran feeling nou ladan, enjoy nou nan sa k ap fèt lan. Pa pran l pèsonèl, mezanmi, paske lavi an kout. Ou konprann? Se menm jan ke ou wè, Ou gon fim ou pral gade la, epi sa w fè, ou gentan prepare popcorn ou, ou prepare Coca-Cola ou, si w se yon moun ki bwè gazez, ou di mwen si se yon game basket m konn wè mari m konn fè baz lan kay lan la avèk de twa zanmi l vin gade basket, yo pa gen menm ekip. Men y ap bwè ansanm, y ap bwè ansanm, yo pa gen menm ekip, yo chita ansanm, y ap enjoy yo. Poukisa nou menm nou pa ka fè sa tou? Sa nou bezwen ap pran, ap joure yon lòt ki renmen youn? Sa nou bezwen gen kont antre nou menm, alòske mazèt ke nou ye, enbesil ke nou ye, medam yo se milyon yo ap fè, y ap fè lajan. Ou konprann? M pa ka di y ap itilize nou non. Paske yo pa voye nou, yo pa voye nou al di betiz pou yo. Ou mèt tande tout sa w tande, yo pa ka voye tout moun sa yo ap di betiz pou nou. Nou fon chwa. Nou fon chwa pou nou di betiz pou medam yo. Men medam yo pa voye okenn moun al joure pou yo. Dayè, an patan, yo pa konnen w. Pou moun nan gen dè milye de moun konsa ki ap swiv li, ou panse y ap konnen w? Jan nou krezi pou Brezil konsa nou menm Ayisyen. Èk si tout jwè Brezil yo, yo konnen nou? Yo pa konnen nou. Fanatik Ajantin yo, yo pa konnen nou. Nou just ap enjoy nou nan yon game, se sa k fè lavi an gen sans. Ou konprann, pou enjoy ou, apre w fin ou travay, ou kapab gade yon movie, se menm jan lè w ouvè telefòn ou ap gade bagay medam sa yo, se kòmsi se yon movie w ap gade paske medam yo pa konnen w pa konnen. Ou ka fè ti kritik ou avèk anpil respè. M ka fè kritik mwen, men m pa ka rayi Blondedy. M pa ka rayi l. Menm lè ke m apwoche sou Florence, gon bagay ki atire m nan Florence. Ok? Men sa pa, ki dwa mwen pou m rayi Blondedy, pou m ap pale l mal? M pa konnen l kit an pent, kit an penti. M pa konnen ni an nwa, ni an wouj, ni an jòn. Poukisa m pral pale l mal lan la? Ok? Nou menm nou pran bagay la, nou kite l antre nan fwaye nou. Mari an pa byen avèk madanm ni. Nou gen sè ki pa byen avèk sè. E Chantoutou! Wè m gen Chantal la se fanatik Blondedy wouj li ye. Lè nou ap pale de Blondedy avèk Florence, gade, nou moute vwa nou. N ap pale, n ap diskite, men sa nou wè, men sa nou wè. Men sa p ap anpeche nou rete sè. Sa p ap anpeche nou pou nou rete ansanm paske se, at the end of the day, se fanmi w ap genyen. Medam yo, yo pa fanmi w yo ye, yo pa zanmi w, yo pa kondisip de klas ou, yo pa konnen w. Ou pa wè chak sa ki sòti se yon voum lajan yo fè. Bon, m ap gade Florence. M ap swiv Florence paske lè w se yon fanatik yon moun fòk ou swiv li. Ok? M ap gade sou YouTube, Florence te avèk 24 mil moun. Ok? Apre videyo sa, Florence annik fè yon sèl sware, Florence gentan fè plis ke 10 mil moun ki subscribe sou chanèl YouTube li an. Wè? Plis ke 10 mil moun. Men videyo sa la, gade, gen milyon moun ki gentan wè videyo a sou YouTube. Tout sa yo se lajan k ap antre. Nou mèt tande w ap pale, y ap mete ti lipstick deyò. Se pa bagay sa ki ba medam yo lajan. Lipstick lan, se yon ti degi li mete ladan. Ok? Sa vle di, nou wè sa ki sòti an, Blondedy gentan fè lipstick pa l tou. Lajan ki ap fèt. Subscribe, y ap subscribe. Mwen menm e pa dat m fè yon ti YouTube la, m poko ka gen 50 moun ki subscribe ladan li. Alòske, nan 2 zèdtan sèlman, Florence gen plis ke 10 mil moun ki subscribe sou chanèl YouTube li an. E 10 mil moun sa yo ki subscribe lan, se pa renmen yo renmen Florence non. Yo just subscribe ladan li, se menm ekip fanatik Blondedy yo ki debake pou yo al gade kisa li pote nan djakout li. Y ap tann videyo an. Alòske w pral di m konsa moun fi sa pa atis. Li atis menm jan avèk Blondedy. Ke w vle l, ke w pa vle l, li atis menm jan avèk Blondedy Ferdinand. Florence Duré, li atis. Si nou pa gen kouraj pou nou di li atis, konnen nou nan manti a tèt nou. Sispann sipòte bagay medyòk, koze fanm k ap dòmi. Men m gen sè m yo anba live lan la. Non, m pa sipòte moun non. Ya, yo p ap sipòte sa ki bon. Yo p ap janm sipòte sa ki bon. Mwen menm ki fon ti chanèl YouTube ki ap bay konsèy, pale de la fami, moutre nou kòman pou nou fè soup joumou. Lè premye janvye pou nou konnen kòman pou nou fè soup joumou bay pitit nou ki fèt isit, ki pa konn kilti peyi nou. Mwen menm ki fè ti chanèl YouTube mwen an la, m ap fè de bay ti konsèy ladan ni. M pa gen 50 moun non. Se yon sèl moun mwen konnen ki ap sipòte m, se yon ti nyès mwen. Chak kote manman l ale ansanm avèk li, li pran moun yo, li ba moun yo antre moun yo nan computer, li di konsa, wouy, al subscribe nan chanèl tati m nan, tati Sophie, ou konprann? Se yon gwo atis mwen ye pou nyès mwen an. E by the way, m voye yon bèl ti bo pou manman nyès mwen an, manman ti sè m nan la ki anba live lan la. M voye yon bèl bo pou yo la, paske yo merite sa. I love you guys. E sa m ap di nou guys, nou ka enjoy nou nan game nan. Pran feeling nou nan game nan, nan sa k ap fèt la, se yon jwèt li ye. Piga kòmsi la si m pran paj mwen la, m ekri yon bagay sou Florence, epi pou wè pou tout moun ap kalonnen w. Oh pitit, w ap nonmen non fi sa. Oh, kisa l ye? Se yon Ayisyèn li ye menm jan avèk nou tout wi. Se yon moun li ye menm jan avèk wi, tou senpleman respekte moun nan, pa di anyen mal sou moun nan, pa denigre moun nan, pa di moun nan betiz paske w pa konnen moun nan. Ou pa konnen l. Gon seri de moun ki, yo tèlman pran bagay la pèsonèl, yo menm santi ke yo ta tiye moun nan si yo wè l, da jan ke y ap kòmante kòmsi si yo te wè moun nan bò kote yo te gon zam, yo t ap fizye moun nan. Really? Poukisa la? Ou pa konn pri yon nonm, ou wè moun nan. Paske imajine w, social media sa la, w ap joure pou atis sa yo, y ap rele w nan kot, èske atis sa yo yo menm pral peye avoka pou ou? Èske atis sa yo ka enpoze yo depòte w lè w fè tout vye zak malonèt sa yo? Nou pa wè yon eleman ki ekri tenten sou Trump. Nou pa wè yo al mache sou eleman sa yo pran eleman an? Paske social media sa lè w ap kòmante, w ap menase yon moun, ou pa konn kote l rive. Fò nou pran anpil prekosyon nan jan de bagay sa yo, guys. You know? E si moun nan kontan, nan epòk pa l lan, te gon yon videyo ki sòti. Mizik lan sòti, li pa t ap janm pa rete, Florence pa t ap janm rete bouch be pou l pa ta bay Blondedy repons. Se game moun yo ap jwe nan epòk sa, se te yon gòl lè videyo pa Blondine nan te sòti, se yon gòl li te bay nan game nan, paske se yon jwèt n ap jwe, se tankou se yon jwèt foutbòl w ap jwe, nenpòt spò an. Gen dwa se te bòks, nou kapab di bòks, ou konprann? E nan moman, Blondie bay yon fight, ok? So, m pa ka rele moun non cheri, Facebook pa ba moun aksè pou rele moun ankò. So, kounya, tout moun ap di, oh oh, dat sa mezanmi, nou bay fi an non, non. Li pa bon men, si nou respekte yon moun, respekte pèsonalite yon moun men. Fi an rele Florence, lòt lan rele Blondedy. Poukisa ou pa ka moute yon live pou w ap site non yo? Fòk ou pase sou kote, si w ap joure yo, ap menase yo, ou oblije pa ka site non yo vre. Paske anpil moun ki pran inisyativ pou yo di y ap pwomote youn nan medam yo, yo pa ka site non yo paske y ap di tenten, y ap denigre medam yo, y ap di betiz. Si w ap di betiz, se nòmal ou p ap kapab site non yo la. Men yon moun w ap pale, w ap fè lojik, menm jan Teo, Teo, e kan ap pale, mwen swiv Teo. Ok, Reginald Calvaire, se de moun sa yo mwen konn ap gade yo ki ap fè lojik lè ap pale de medam sa yo. La ou kapab site non. Men si se buzz w ap fè, bann buzz maker sa yo, yo p ap janm kapab site non medam yo. Yo oblije ap ba moun non non. Bon, si moun ta bay pitit nou non, kòman nou t ap santi nou? Si moun ap bay mari nou non, kòman nou t ap santi nou? Hein? Rele moun nan non li, si w ap di yon bagay, w ap fè yon mesaj pase, w ap bay pwen de vi pa w, site non l. Site non l, se sa mizik Flo a di wi, site non l. Poukisa w pa ka site non moun nan? Ou pa bezwen ap pase sou kote, mwen menm, m pa nan bagay moun. Poutan nou gen plizyè fo paj n ap gade an kachèt. Ou konprann? Epi n ap vin di konsa, oh, nou pa nan bagay moun. Bagay medam sa yo rive anndan, ata anndan legliz, wi. Li rive. Ou konprann? Ou konnen gen moun ki konn kite legliz yo, yo pa ale just pou epòk lè zen medam sa yo la pou yo ka patisipe. M ap rele w, sister. Hi, how are you? M ap rele w, sister. Yeah, mwen menm m ap di nou bagay sa, se, nou pa al gade videyo, gen moun ki ap di wi, videyo fèt, pa gen anyen k sòti ladan l. Kisa nou t ap atann ki t ap sòti nan videyo yo? Se pwen k ap tire, youn tire sou lòt, lòt la ba l repons. That's it. Anpil moun k ap di konsa, oh, gade yon videyo Florence fè. Ap toujou gen kritik, kritik la menm, mwen renmen kritik lan, se pou kritik lan, e pou nou bay kritik lan jiskaske yo fè yon bagay ki ekstraòdinè. Kritik lan ladan ni, men nan kritik lan, nan tout sa ke nou ap kritike yo, fòk nou gen kouraj lè sa ki bon an fèt pou nou di, men sa ki bon. Ou konprann? Pa renmen yon moun pa vle di pou w ap kritike l. Mwen menm, mwen fè chwa, m gen dwa di bon, mwen renmen wè Florence. Konsa tou, m gen dwa gen yon sè m ki di, ah, mwen menm m pa renmen Florence. M p ap site non non, ou konnen w. M pa renmen Florence. M respekte l. M respekte chwa l. Ok? Men sa pa vle di pou m ap joure moun nan pou sa. Moun nan granmoun, li fè sa l vle. Alòske si m ta ekri yon ti kòmantè, m toujou fè respè mwen menm lè m ap pale, pou m pa di yon kòmantè kote ke pou m ap joure Blondedy. Men si m fote, si m pran ti foto Florence, m kòmante ladan, moun ap di, oh mezanmi, ou mete fi sa sou paj ou pitit, y ap antre nan zen pete. Really? Lè pou yo antre nan zen pete a, e si w ap di betiz menm jan avèk moun zen pete yo pou yo antre nan zen pete? Men yon bagay ki fè aktyalite, ou konprann? Li fè aktyalite, tout nasyon ap gade l. Wi, y ap gade l. Nou menm nou ipokrit twòp. N ap gade medam yo an kachèt, epi n ap vin pran pòz ke nou p ap gade yo, nou pa pran feeling ladan yo. Menm moun ki pa renmen medam yo ap gade medam yo. Men si w renmen l, w apresye moun nan. Se pou gade l menm jan m ka gade yon match foutbòl. Se konsa m gade medam yo, wi. Ou konprann sa m di w? Gen anpil bagay, menm lè moun nan se fanatik ou, yo di, oh, entèl anraje, wi. Entèl anraje, li pa ta fè tèl bagay konsa, men kòman pou l ta fè? Ou konprann? Men w ap toujou genyen lanmou pou moun ke ou renmen an. Moun ki renmen Blondie ap toujou renmen Blondedy. Moun ki renmen Florence l ap toujou renmen Florence. Se sa li ye, se sa li ye, tonton. Fòk nou bay bagay la jan l vle an. Premye fwa sa fèt, pou wè pou YouTube bloke konsa, poutèt yon grenn videyo ki pral sòti. M gen enpresyon menm Jovenel Moïse t ap tann, menm Jovenel Moïse t ap tann videyo sa, menm Trump t ap tann videyo sa. Ou konprann sa m di w lan? So, men sa fanatik yo pa ka konprann la. E Blonde, e Florence ap choute sou Blondine. Jou swa sa, Blondine rete l ap tann Florence. Mwen menm m te nan aktyalite yo, m t ap swiv bagay yo byen. Blondedy ap tann Florence sou Twitter. Li gentan tweet, li di konsa, oh, di m non mezanmi, lè videyo a sòti, lè nou vle videyo a sòti, n a di m, paske fòk l al lage pa l la li menm. Epi nou pa wont. Nou pa wont pou youn ap joure lòt pou de moun sa yo. Ou gen dwa gen chwa ou chwazi yon moun, men ou pa ka di m konsa ke w rayi lòt lan ou jiskaske w ta vle tiye l, jiskaske pou l pa ta egziste ankò. E lè y ap fè pil lajan sa yo, se nan pòch ou y ap sòti. Mwen menm, ban m di nou yon bagay. Ou wè m apresye Florence, m pa yon fanatik malad. Ok? Menm jan m se fanatik Brezil, m pa yon fanatik malad. Paske mwen konn analize, mwen konn fè analiz mwen menm, mwen konn mete bagay yo kote yo ye a, m mete l. Ou wè Florence? M kwaze Florence plizyè fwa nan New Look. M chita byen lwen m ap gade Florence. M pa menm apwoche bò Florence pou m al di, woy, m se fanatik ou, m se fanatik ou, m se se, m se sela. M pa nan fè groupi nan devan atis Facebook. M pa nan bagay sa yo. Sa vle di, gon seri de bagay, ou pral nan di moun nan, ou se atis li, m se fanatik ou, kisa li pral bagay. Ou kapab ekri yon kòmantè, ou felisite moun nan, tankou Florence te pran, Erod li te pran yè swa. Ou just di congratulation, menm jan m renmen Rutshelle. Ou konprann sa m di w? Men sa pa pou otan m pral wè yon moun la pral nan di yo pa renmen Florence epi pou m ap joure l. Respekte moun Ayisyen. Ayisyen aprann respekte moun. Lè moun nan poste ti pòs li ou pa ka di anyen. Just pa kòmante. Ou konprann? Ou menm ale sou paj ou fè pòs pa w. Chak moun leve moun ke yo renmen an, pale byen de li. Pa bay moun ke w pa renmen an atansyon. Just focus sou moun ke ou renmen an. Ou konprann? Paske n ap plede fè zen, youn ap fè zen avèk lòt ki p ap rapòte nou anyen. Kòman fè si m renmen yon moun m pa ka mete non moun nan pou m mete yon ti kè vè ladan l pou w oblije ap al anba pòs mwen pou ap di m wè machè, ou pa ta fè sa. No, sa se mwen menm, sa pa gade w. Sa pa gade w. Ou konprann sa m di w? Si ou renmen m vrèman, m se yon moun ki konn sou Facebook lan, ou wè m ap fè yon seri de bagay, ap joure. Ap joure Blondedy pou Florence, ou konprann, ap antre nan tout mizik, e pawòl ke ki di nan videyo an. Kounye a ou wè m ap ekri l, ou konprann, la ou kapab di, ey, sister, ranje kò w wi, ou pral nan zen Facebook wi. Ou konprann sa m di w? Men si ke ou moun nan, ou renmen yon moun, l apresye yon moun, li just ekri ti kòmantè li sou paj li, hey, kite lòt moun ki renmen moun nan kòmante ladan l. Ou menm ou pa gen dwa pou di anyen. Ou anba yon live yon moun ou tande y ap pale de Blondine, ou pa kapab, fèmen live lan. Y ap pale de Florence, ou pa kapab tande l, ti kè piti. Ou konprann? Just fèmen live lan ou fini. Ou pa gen anyen pou di non. Pase pa gen moun ki mare w anba ti tèt live moun yo non. N ap plede la, plede fè move san, menm yon ti te vèvenn nou pa gen, pa menm gen fèy pou nou pran yon ti te vèvenn menm. Nou la n ap plede fè makak. Ou konprann? Youn ap prèske pran bagay yo touye moun, prèske tiye moun poutèt de medam ki ap fè lajan. Medam yo ap fè kòb cheri. Ou pa wè yon video Blondedy fè la se avèk Gucci. Ou konprann? Li moutre w valiz li epi kounya la menm menm se lajan apre sa l vann ou pakèt lipstick. Florence vann ou pakèt lipstick. Poukisa nou oblije ap fè makak pou moun ki ap fè lajan? Poukisa nou pa just jwe game nan antan ke se fanatik nou ye chita gade game nan? Lè youn pran yon gòl, aksepte w pran gòl la. Lè se ekip paw la ki bay gòl la, ou just kontan. Ou konprann sa m di w? Bann mazèt. Se ti mesaj sa m te pote pou nou wi. So, sus love, n ap wè mardi si Dieu veut, n ap plis pale. E 100% verite pral fèt kay Sus Love, mardi si Dieu veut, branche guys. Ok, nou pral pale plis sou sa k ap pase la sou Facebook la. E nou menm nou fè la diferans. Nou pa la pou nou joure, nou pa la pou nou chèche popilarite. You know, dayè popilarite Facebook pa bay lajan. Poukisa m pral chèche popilarite an? Hein? Popilarite Facebook, ap fè moun konnen w, men si w bezwen moun konnen w, fòk ou fè de bagay ki byen paske a chak 1 an oubyen 2 zan Facebook voye palmarès ou ba ou, li di w men kisa w te fè sou Facebook la. Ok? So m pap pale anpil, m pap pale twòp. M pap pale twòp. Se ti konsèy sa m te pote pou nou guys. Pa bliye, e randevou an pap lòt kote, se kay Suze Love la, e mardi si Dieu veut. Mardi si Dieu veut, e nou pral pale plis de, nou pral fè plis analiz de 2 medam sa yo, de 2 medam sa yo, ok? Bann fanatik malad, fòk nou kapab genyen, kontwole emosyon nou. Kontwole emosyon nou, paske medam yo ap byen pase, just chwazi ti paw lan an cheri l, ok, si se flè w renmen, chwazi flè, met antoure flè avèk ti kè vè, piga w care about sa lòt moun ap di, si se Blondedy w renmen chwazi Blondedy w, ok, respekte opinyon moun. Sis Love wap griyen dan w, pawòl serye map pale wi. Respekte opinyon moun. Ou renmen Blondedy Ferdinand hey. Antoure m pa konnen anblèm ni non, m pa konnen si se kè wouj li ye men men m konnen Flò li menm, depi w wè ti kè vè yo wè, men Sis benyen avèk kè vè la, se fanatik Flò li ye. Se Florence li ye. So mwen menm kòm mwen di nou mwen menm mwen renmen Flo, m apresye Flo, men sa pa vle di m pral fè groupi, m pral joure, fè makak, hey! Nivo m pa mande sa, ou konprann sa m di w lan? E edikasyon m, dayè m pral joure avèk yon seri de moun, m pa menm konnen w. Yon sèl moun ki pou ta fè m kraze brize, se si ou nonmen non pitit mwen, ou manyen, ou rache yon branch cheve nan tèt pitit mwen, dayè ou pa konn pitit mwen. Poukisa m pral pale ansanm avè w lan la? Lè m pral, dayè si m ta di yon moun yon bagay sou Facebook lan, se manti m ap bay. Paske m pa konnen w. M pral nan joure w. Aprann sa, tout moun ou wè ki ap joure w, ki ap fè moun pou ou, k ap pale, k ap di dis, k ap di dat sou ou, tout se manti. Paske moun nan pa konnen w vrèman. Li pa konnen w. Gon seri de bagay m wè yon seri de moun ap di de medam sa yo, m ap di kèt man, èske timoun sa yo byen nan tèt yo? Hein? Pou ekri anba yon live pou tout milyon moun sa yo ap gade, pou w ap pwomèt ke moun sa a si w te wè l ou t ap tire l, ou t ap dis, ou t ap dat. Flo Nation rèd! Oh my goodness! Wow! Mezanmi, se sa, se sa, se sa. N ap plis pale, e, nou nan fè nwa la, nou pa kapab rete, epi fòk mwen al antre la. E madi si Dye ve n ap fè yon live. Mwen salye Theo ki toujou ap fè yon seri de bèl live. Felisitasyon Theo. E tande lòt moun ankò sou Facebook lan. Blonde diw aprè palmarès la li fini al fè analiz sou Flo. Men Chantal di, Blondine di konsa aprè palmarès la li fini oh non monchè si bagay la ta fini la kon game nan pap bèl cheri eh eh game nan pap bèl bagay la paka fini la mezanmi bon se sak pou fè moun griyen dan yo. Konprann? Moun pa gade televizyon ankò non pitit. Ou pa ka di m pou ap bon si Flo ta di m li ta kanpe la m t ap di Flo monchè bon m pa fanatik ou ankò. Non. Se pou game nan kontinye guys. Aprè pou medam yo lè yo fin fè lajan menm jan avèk Cardi B, Cardi B avèk kòman lòt ti dam nan ki rap la ankò kòman l rele? Fè m sonje non. E bliye nonl wi. Menm jan de medam sa yo lè yo fin fè lapè epi wè lè yo fin fè lajan epi wè yal fè lapè kounye an la se konsa pou Blondine avèk Florence fè. Yap fin fè kont kòb yo. Konprann? Epi sa ki pi bèl lan menm moun ki nan game yo medam yo ap voye nou al lekòl. Hein? Y ap voye nou al lekòl. Mwen menm kote w wè m ye la wè. E m fenk kare mete nan kràn tèt mwen nan domèn pa m nan. Nan domèn kosmetoloji an la. M fenk kare. Blondedine ap. Ou konprann? M fenk kare ale e prale lekòl pou m kapab m prale pran mekòp lan la, ou konprann? Malgre m fè yo wi, men fòk ou gen, fòk ou al lekòl pou gen papye, pou gen sètifika ou menm, ou son makeup artist, ou konprann? So bagay yo pa fèt nan pale anpil konsa, lè y ap mande w palmarès ou, fòk ou genyen yo pou w bay. Fòk ou genyen yo, ou pa pral chita ap plede pale anpil, w ap vann fa, w ap vann sesi, w ap vann sela. Bagay sa yo, ou konprann, fòk ou ale lekòl tou pou gen papye sa yo pou di men palmarès mwen tou. Se sa wi guys. Men nou pa kapab la pou nou ap joure di betiz youn lòt, epi pou medam yo ap fè lajan, m pa di nou pa renmen. Men Sephora. Sephora chérie. Kiyès ki tag Sephora nan ti tèt live mwen an la? Baby love. Wè, men baby love nan kay lan wi la. Wi guys, nou pa ka di nou se fanatik ou moun. Medam yo pa voye nou. Medam yo pa voye nou al joure pou yo. Bon nou wè kounya la menm pwomosyon medam yo. Si w moun vle fè pwomosyon pou yo fè l. Medam yo fè pwomosyon pou tèt yo. Nou pa wè sa k ap fèt la? Ou wè lè moun kòmanse gen lajan, yo pa gaspiye lajan yo non. Medam yo kòmanse, yo kòm e boujwa yo ye, yo kòmanse ap fè kòb, yo p ap gaspiye kòb yo. Zafè ou menm, al joure pou yo, lè yo rele w nan tribinal, lè yo rele w nan kot, ou panse yo pral peye avoka pou ou. Pa pèdi tan nou. Men jwe game nan. Ou pale Blondie, Blonde, Blonde, Blondie. Oh wi, m nonmen non Blondie wi. Se sa m ap di mezanmi. M pa konn, m pa ka rayi Blondedy, men ou pa ka di m pa renmen Flo. On moun pa ka di m pa renmen Flo. Si w renmen Blondie, gade, an cheri Blondie. Ou renmen Blondedy, ba Blondedy love. Ou renmen Florence, ba Florence love. Antoulèka mwen menm, ti tèt live mwen an la, m vle fè nou konnen ke match la nul. Ok? Match la nul. Moun ki t ap di ke Florence pa atis lan, Florence atis. Sa vle di nou gen 2 atis la ki nan jwèt la. Nou gen game nan k ap jwe la avèk 2 atis. Ok? So, fèt atansyon, lè nou ap pran pou nou ap pwomote atis nou an, respekte lòt atis lan, ba l respè l. Se sèl sa n bezwen, ba l respè l. Paske yo chak nan sikwi pa yo, ranje dyòl wi Sophie, ranje dyòl ou anba live lan. Pou yo pa al fè moun pou ou. Mwen w ap di sikwi. Yo chak nan domèn pa yo. Ou konprann? Lòt la se rap li rap, epi lòt la li menm menm l ap bay vwa, l ap chante. Ou konprann sa m di w la? Epi lipstik k ap vann, YouTube yo gade se konbyen milyon moun ki nan YouTube yo. Bagay malè. Mwen di w, nan 2 zèdtan, Florence gentan gen plis ke 10 000 moun ki gentan ap follow l, ki subscribe sou chanèl YouTube li an. Alòske mwen menm, m renmen Florence, epi kounye a m pral joure lòt moun pou Florence. Dat mwen nan ti bout chanèl YouTube, anba redi pou yon grenn moun al subscribe ladan li. Poukisa pou m ap fè enbesil sa la? Hein? Mwen menm pou m ta joure pou medam sa yo, fòk yo ta mete m byen chita pou m pa al bay blan lè, pou m pa al travay. Nou tande sa m di? Pou m ta joure pou yo, fòk yo ta mete m chita pou yo te pataje biznis lan ansanm avèk mwen. Ooh, chapo m nan, wouch, chapo m nan ap klere wi nan fènwa. Ooh, se sa, se sa, m byen kontan la. Men chapo a ban m limyè la nan fènwa wi. la, m oblije rete wi la, men chapo a ban m fè nwa wi, kòman nou wè m la? Sis love, anpil love. Anpil love, anpil love. Nèg savon an ki fè sa. Antoulèka mezanmi, mesaj sa fòk li pase, respekte opinyon moun. Lè w wè m fè ti tèt live mwen la, m pa bezwen moun ap, m pa bezwen kòmsi pou mwen vin popilè sou Facebook la, ti kote m ye a mwen bon. Pase popilarite an pa peye bil mwen, popilarite an pa fè anyen, yo pa fè anyen, se just views ou genyen, ou konprann sa m di w? Men respekte lè yon moun poste yon bagay sou medam sa yo, youn pa joure lòt. M wè gon seri de moun k ap di, mezanmi Sophie, w ap site non Flò, talè w ap wè pèp Facebook pral joure w, pèp, men Ayisyen, fò nou manyè gen bon sans. Respekte yon moun lè yon moun di w li renmen yon moun. Ou pa bezwen joure l pou sa. Ok? Renmen m renmen Florence la, m pa pale avè l yon jou. M wè Florence, m wè Florence nan New Look, m rete byen lwen m ap gade l. Pafwa nou menm nou bwè, nou gen anpil fanatik nou sou moun, nou bwè, pèmete m di nou sa, nan fè nwa m ap di nou sa kòm nou p ap wè figi m, nou p ap wè figi m men pèmete m di nou sa, nou sou moun twòp nou menm pèp ayisyen. Genlè se grenn soumounòl la nou bwè. Nou gentan ap detike yon moun san nou pa konn moun nan. E moun nan pa konnen nou egziste. Menm lè moun nan di, wouy, mwen salye tout fanatik mwen yo. Nou pa wè gon seri de moun yo ka site non yo. Moun ou wè yo site non yo, se moun sa yo yo konnen. Nan pami 10 milyon moun ki ap joure pou yo a, apèn si yo konn 5 oubyen 10 moun, y ap site non yo. Ou menm yo p ap ka site non yo, p ap konnen w. Tankou LeBron James, m renmen l amò. M renmen nèg la, m di w, m tèlman renmen LeBron James. Epi m ap di kostomè mwen yo sa, yo di konsa ke, ou konn se yon pakèt bann ameriken, yo toujou ale nan game, nan game, nan game, nan basketball yo. Yo di konsa ke, gen youn ki di, poukisa w pa di plizyè moun sa pou yo kapab ekri LeBron pou ou, pou fè LeBron konnen ke w renmen pou w kapab rankontre li nan yon game. M di, really? M t ap byen kontan wi si m ta fè sa. Epi yo di konsa, wi, se sèl fason w kapab wè LeBron wi la. Paske pou jan w ap esplike ke w renmen LeBron. Ou konprann? So, m renmen LeBron James, li pa konnen m. Men si m pral nan joure pou li, e menm bagay avèk atis nou yo wi, atis ayisyèn nou yo. De atis ayisyèn nou yo nou gen la. Nou genyen Blondedy avèk Florence, yo pa konnen nou. Sispann joure pou yo, guys. Nèg savon an ki kreye zen yo. Bon, m pa nan zen sa, mezanmi. M ale, Kerry. Kerry, zen sa twò lou pou mwen. M pa nan zen. M ale wi, guys. Bòn nwi, bòn sware. E se te Sophie Love, zanmi nou ki te avèk nou. Mwen menm, mwen bay tout sa ki nan kè m. E, you know, m p ap pale twòp. M p ap pale twòp, ok? Lè nou wè ti kè vè yo, nou gentan konnen se Florence. Pa di m anyen lè w wè m mete ti kè vè mwen yo, paske mwen fè yon chwa, ou menm fè chwa pa w tou. Ok? Fè chwa pa w. Sis Love, avè w m ap mache. I love you guys. Bann renmen zen. Lè m ap bay ti konsèy, m pa janm wè nou. M ale. Good night.